Bondye. Pi bèl feyton moman an. Ou menm timoun, granmoun, kèlkeswa laj ou ye a, pa neglije al gade feyton sa sou chanèl Teke Teke TV a. Abòne, pataje, tchaw. Ougan pa Bondye. Ke ou konn bay verite. Jodi a m bezwen verite, oh dyabòl. Oh gason! Gason, sa n ap fè? Kounye a la nou pral deplase. Enben fò n deplase gason. Nou pral deplase. Pase dèyè a gen pwoblèm. Dèyè a gen pwoblèm. Nou pral deplase gason. Nou pral deplase gason. E sa! Gason. N ap fè travay. M pa konn sa m ap fè la. Pitit fi m nan envite m, li ta al nan jounen dimanch la. Men l al nan jounen an, li reprezante m on nèg. Men nèg la li reprezante m nan, m pa konn si te zanmi li, m pa konn si te mennaj li. Kisa m ka fè nan ka sa la? Men antoulèka, m ap rele l kanmenm pou m mande l a si l rive, a si l pa rive an byen. Mwen menm ki granmoun forè sa m wè yo fè a wi, wout sa m wè yo fè a, bon m p ap fè l. Kè m fè m mal pou yo wi nan forè a. Paske m pa konnen, forè a danje anpil menn. Forè a danje, men m pa konnen kisa m ap fè. Ban m panse. Kisa m ap fè? Mwen, yo pa konnen mwen. Se wè yo wè mwen, yo pa konnen mwen, oh. Se wè yo wè m granmoun nan, yo pa konnen mwen, oh. E jodi a la, granmoun, nou pral fè yon travay, nou pral revoke. Nou pral revoke 2 zonbi pou al frape vèditè yo. Sa yo ki fèb la. Sa yo ki fèb la pou mwen. Nou pral revoke 2 zonbi jodi a granmoun. Jodi a y ap wè kiyès mwen ye. E sa m konnen. E mwen k rele Djabòday la. Ann kòmanse travay. Nou pral travay. Nou pral revoke 2 zonbi. Kòmanse travay. Se wè yo wè mwen. 2 pè zonbi la. 2 pè zonbi w al espedye? Wi, 2 pè zonbi m pral espedye la. Pou sa ki fèb yo. Enben fò n ta fè l fwa wi. M pral espedye 2 pè zonbi. O mèt la papa. Kòm de maten m deyò la a, yo menm yo leve ale nan forè a, yo fè wout forè a, m pa konnen. Paske forè a danje, forè a danje. Paske la, te m ale lakay pou m wè ki sa k genyen. Paske kè m fè m mal pou yo. Te m ale lakay la pou m wè, paske de maten m deyò, m pa ka rete nan raje a, te m ale pou m wè sa m al. Dife! E sa? E, n ale wi. Nou pral. E, apre sa n ap tann nouvèl. Nou pral tann nouvèl. Paske m konnen. Nou pral tann nouvèl. Pa bay manti. Nou pral tann nouvèl. Woy Jezi! M pa wè ki wout pou m fè. Letènèl, sa m fè Jezi? M pa wè m fè. Woy Senyè, m ap mouri. Gen 5 jou anba raje sa m pa manje. M pa ka wè dlo a. Bon Letènèl, sa m fè? Anmwey! Jezi ede m papa. Ede m. Woy! Mache ou di m fè. Woy! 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 Tèlman cho. M santi tèt mwen ap eklate. Sa m fè la? Woy! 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 Sa k te voye m lan Jezi? Wo! Kot Monica menm? Monica, kote w ye? Woy, Jezi. Woy. Se moute m pa ka moute, Jezi. Kote m ye la? M pa kote m ye la. Sa k ta voye m nan jounen sa, Jezi? M pèdi mennaj mwen. O Jezi! Woy! Woy, Bondye! Woy! Pa gen moun pa isi avè m mesye. Anmwey! Monica! Oh Jezi! Kote m te ye la Seyè? Monica chérie! Oh Jezi, m pèdi Monica papa. Wouyy Wouyy Jezi Kote m pral fè la Bondye papa Wouyy Jezi papa Wouyy Ayy anmweyy Wouyy. Ayy Jezi papa epa se falèz ki la Jezi papa kote m ap fè Jezi sa m pral fè letènèl Bondye kote m ye m pa anwo m pa anba lesyèl papa kote m pral fè la letènèl Jezi papa. Bondye sa m te vin chache la Jezi. Jezi m pa jwenn anyen pou m manje, menm dlo m pa jwenn pou m bwè. Bagay sa dyab ap fè m pè nan raje a la, Jezi. Mwen ta gen dènye jou pou m soti nan raje a, Seyè. Kote m fè pa bon, Seyè. M pa konn kòman pou fè moun ya desann pi ba. Sou ravin kanba. Jezi, pa konn sa k fè m ap fè. Oh, men ti pitit sa k ta nan m pa kote l fè a, kote l pa fè. Yeah, oh yeah, Papa, ba ou, se yon kè ki bouke. Oh, sè, Bondye beni. Sa k ap fèt la, kouman w ye? M pa pi mal ankò. Apa m pa wè w al legliz jodi a, sèvant, sa k pase w? Jodi a m pa t kapab. M pa t santi m te nan mwen menm pou m t al legliz jodi a. Men jan m wè w la sèvant ou genlè chèn nan kou w, bouch ou makiye, ou genlè chite sèvant. Non m pa chite non, m pa chite non frè. Okontrè kot de twa zanmi m soti anwo a la, m t al nan ti fèt, m al selebre ansanm avèk yo. Ou konprann, m pa chite non men m pa t ka al avèk figi m konsa. Sèvant ou konnen dyab la pisan, dyab la pisan. Si w pa kenbe fèm nan levanjil la, si w ap mache konpa konpa nan levanjil la, y ap frape w. Satan ka frape w malgre fòs pa nou an pi fò, fòs Bondye pi fò pase pisans dyab la. Men, fò mwen. Mesye, dam nan te avè m, m pa menm wè kote. Oh, m ap tou mouri nan raje. Fò nou gen kòb kanmenm, sa e rèv nou. Ah, nou menm te sipoze gentan gen kòb la deja menn. Nou pa kòmanse pasyante. Avan yo te di m bagay wi, 1 milyon. Ha! Ou te pale de 1 milyon wi. Wi, m te di w 1 milyon pa vle di anyen, men fò kontinye pou jere. Mwen sèt fwa si sa, n ap jere l. Fò nou gen kòb menm. Ann ale. Ann ale. Ann pran la, ann pran deyò pou nou. Koute, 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 tande, tande. Ki bèt sa ye la? Baraj, monchè, ou konn nan baraj, sa baraj fayit, gen tout kalite nan. Ah, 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 atansyon, non, wè. La, la, men sa la. Poze la, papa, sa k ap fèt la menm? Ah, nèg nan brenn nan men, nèg ap pull up. Tèt chaje, man. Yo, nan pwogram pral la, se nèg la, man. Nèg la kite m, man. Kounye a m retounen, man. M prale, man. Di m non, papa. Enben, sa k ap fèt la, menm? Mwen menm, se la m ta prale tou, menm. Si n ap retounen, m ap oblije retounen avè nou, menm. Misye, epi nou ale, n al bwè de twa sèlvès nou la, man. Paske m gen kòb sou mwen, papa. Poze l ye, n ap al pull up nou, wi, menm. Paske pa gen lechwa, non, menm. Fòs pa nou an pi fò pase fòs dyab la. Fò w kenbe fèm nan levanjil la. E sitou pye bwa sa w wè la, se nou mesye. Bondye beni w. Si w te konn sa k gen la, w pa t menm di Bondye beni w. Ala k Bondye w la tande. Sèvant. Se yon pye bwa ki si fwajil. Fò w fè atansyon. Kenbe fèm nan levanjil. Wè pye bwa sa, se yon pye bwa ki frajil anpil, anpil sèvant. Sitou lè w ap pase la, fò w konn ki moun ou ye, fò w fèm nan levanjil sèvant. Kenbe fèm nan levanjil sèvant. Enben, kisa k gen nan pye bwa sa a, frè? Bon, m pa benyen di w kisa k gen ladan l. Al priye Bondye, se sèvant Bondye w ye, Bondye gen pou l revele w sa k ap pase. Alelouya! Bondye gen pou l revele w sa k ap pase, w ap konn sa k gen nan pyebwa a. Wi, sèvant. Sèlman kenbe fèm nan levanjil, pa mache kopa kopa nan levanjil, paske mond la fwajil, sèvant. Ebyen, ok, mèsi pou konsèy la. Ebyen, pandan m ale, toujou pandan w ap pase la, sèvant, konsantre w avèk Bondye, tande? Ale avèk Bondye. Wi, m ap fè sa, frè. Ok. Ebyen, ok. N a wè ankò. Ok. Sa frè a di m nan la e vre wi. Antouka, m konn tande plizyè moun ap pale de la. Bon m retire kò m. Gen 5 jou la, m pa konn si m alèz, si m atè. Kot bri sa ye la? Pèdi, m pa konn sa m fè. Men misye, men misye. Desann, desann. Ou wè l, ou wè l, ou wè l. M pèdi, m t ap pran plezi m a madanm mwen. M pa konn sa pou m fè, m pa konn kote m fè. Oh! Pa fè, pa fè, pa fè, pa fè. Non monchè! Non monchè, ann kite nèg la la pa bon. Non, ann kite nèg la la pa fè kout gra. N ap desann tout nèg sa konsa. Fè la granmèt. On pakèt vye djab ap ba moun pwoblèm nan raje, nou te yon kòlonn moun, m pèdi m pa wè kote m fè, ki wout m fè pou m soti granmèt, moutre m wout non Jezi. Wi, si m konnen m te koute levanjil la wi. Ki jou, ni ki lè. Jodi a se yon bon jou l ye pou nou, pou n al pran plezi nou laplaj, nou pral pran ti plezi nou benyen, bay bèl ti blag, bwè kèk ti bwason nou, men fò nou reflechi avèk demen si Dye ve, paske nou pa konn ki malè k ka rive nou nan wout la. Asepte Jezi kòm sovè nou, paske Jezi di l ap vini tankou yon vòlè. Nou pa. Lè l t ap ban nou levanjil la, si mwen te koute levanjil la, oh! Granmèt. Ou sa banm fout kraze tèt tèt nèg la yon kout. E pa sa m pale avè w, m tou moun. Mwen m pa renmen sa. Sou nou. Non monchè, tande. Ou sipoze tande m. Wi, m tande, mwen m ap tande w, mwen di w, sa nèg la gen avè w. Pa ann kite nèg sa yo gravenn pou nou ka. Ou pa konn sa m di w la menm. E nou pa konn se nou ki mèt forè a. Wi. Nenpòt sa k nan forè se pou nou li ye. Men, pou m di w bagay tou, ou wè forè sa l pa senp. Li gen move satan ladan l wi. Nou konnen gen move satan, men satan yo konnen nou la wi. Sa fè konbyen jou depi nou wè moun sa yo? Sa fè 5 jou la, yo pa menm manje, pa dan, kite moun yo la pa dan pou vye bèt fè yo fou nan raje. M pa di w nou konprann pou yo. Nou konprann pou yo wi. Li lè menm, menm mwen santi m bouke a bagay konsa. M pa tande, 41, 51 menm pou kite moun yo la pa dan pou fout pèdi. Tande, tande monchè. Sa misye ap fè la? Nou pa te. Se kòlò monchè. Nou pral byen vye nan. Oh, a monchè. Kèt mesye. Son nèg ki pa tande non papa. Non monchè, pa konsa, pa konsa bagay yo, monchè, m pale avè w monchè. M pale avè w byen.